Gon sitiyasyon k ap devlope nan peyi a la, nou pa kapab ankò. Nou pa kapab. Nou rive nan yon nivo, nou pa kapab. Sitiyasyon pezib, konprann, yo kidnape. Sitwayen k ap fè byen nan peyi a, yo kidnape. Sitwayen k ap fè zèv nan peyi a, yo kidnape. Men sa rive twòp pou nou, nou pa kapab ankò. Laprès fò l di yon mo avè nou, fò laprès pale pou nou avèk gouvèneman sa k chita la, ki pa regle anyen. Paske jounen jodi an la, pou nèg yo pran Anthony Virginie Saint Pierre, Anthony Virginie Saint Pierre, ki se yon nèg, ki se yon sitwayen, depi lontan k ap fè zèv nan peyi a, k ap fè pil byen nan peyi sa a, ou konprann, jounen jodi a nèg yo pa wè kiyès pou yo pran depi mèkredi pase, depi mèkredi a fè 8 jou, yo pran sitwayen an, l ap tòtire nan men yo, l ap mal manje nan men yo, l ap soufri doulè nan men yo, li pa ka manje byen nan men yo, ou konprann, e se yon nèg ki malad. Yo pran Anthony Virginie Saint Pierre e nan limit Tijo, nan limit Tijo e bò Marriott. E la yo pran Virginie Saint Pierre. Men malfra sa yo, malfra sa yo, opòtinis sa yo, konprann, moun malentansyone sa yo k ap travay la, fò yo gon jan, fò yo gon jan pou yo konnen ki moun pou yo atake, ki moun pou yo pa atake. Men si kisa Anthony Saint Pierre gen avèk moun sa yo jounen jodi a la, pou de misye mèkredi ap fè l 8 jou nan men yo. L ap tòtire mal, l ap mal manje, se yon nèg ki soufri de doulè, li pa ka pran medikaman l byen, men kisa sa vle di, kot sa sòti? Jodi a nou mande, nou menm, nou menm, mesye lari yo, nou menm, Sen Pyè konn fè byen avèk nou tout, tout moun konn sa. Nou menm nèg lari, nou menm nèg lari, Bwa Vèna, nou mande pou libere mesye Sen Pyè pou nou, apati de semèn k ap antre a la. Si yo pa libere mesye Sen Pyè, n ap pase yon lòt fòm ki pi wo, Bwa Vèna p ap gen li, p ap gen sikilasyon ladan l. Mesye Vini Sen Pyè, mesye se yon senp sitwayen ki ap fonksyone nan peyi l. Aktyèlman la, li se yon sekretè jeneral nan HTC, ki vle di Wot Konsèy Tranzisyon. Men, se yon senp, se nèg moun k ap goumen pou retire peyi a nan sa l ye a. Yo bezwen retire peyi a nan sa l ye a. E sa k fè l antre nan bagay sa a. Men jounen jodi a la, poukisa l anba men bandi? Se sa m ka di, anba men dè malfektè, malfwa, y ap tòtire l. Mesye, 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 jèn gason parèy mwen, kote nou ye a m te ka la tou. Mesye, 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 mea culpa mesye, mea culpa mesye. Mwen menm mwen se Evens pou lari a. Nèg lari pou lavi.